Yeah, yeah! Ou pa renmen l vre? San m pa fè akademi, m son pwofesyonèl nan vòlè. Ou annik depoze kòb ou anndan, rete w rete w pa wè l. Waw! Bon m di w, tankou menm menm nan kòb m te mete anba zòrye a pou l te ye. Kòman kòb ou te mete anba zòrye a? Wi, kòb m mete anba zòrye a ou pase men w pran l lan. Epi, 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 fon jan w fèmen dèyè w sou mwen tande. Oh waw! M pran kòb ou anndan. Wi. Ou konnen m konn manyen afè moun? Ou konnen m konn manyen afè moun, apa e frekan w te ye? Apa e frekan m te ye? Fèmen dèyè w sou mwen. Kiyès w ap di fèmen dèyè w? Ou konnen m pi gran pase w w ap leve men w sou mwen. M ap leve men sou ou. Sa n ye la? Oh papa bòte la. A bòte la va. Wi m te la wi. Ti kochòn sa e k ap fè m fache ap joure sou a pa m pa. Ti kochòn sa e. Sadik nou ye. Èske se edikasyon sa m ban nou? Wi papa e pa yon ti kochòn li ye, l ap di m pran kòb li anndan. M wè se yon dal sadik nou ye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Cheri ou pa sou pale avè w silans. Ah m konn. Ann fon ti poze la non. Ay Kòman w ye? Tout bagay anfòm? Wi wi. Ah ou konnen depi m pa kote w m pa ka santi m alèz. Se kounya la m santi m byen. Ebyen ok cheri. Apre sa. Tout bagay anfòm anfòm anfòm? Wi. Ok ou manje? Wi e ou? Bon. M poko manje non men depi m wè w la vant mwen plen. Oh. Ok. Cheri, m ap poze w yon ti kesyon. W ap ban m verite? Bon, m te pwomèt ou m ap ba w verite nan tout sa w mande m. M te pwomèt ou senserite. Paske ou se youn nan moun ki fè m ere sou latè. M pa wè rezon pou m ap ba w manti. Ok. Avan w te rankontre m nan vi w, ki vi ke w te konn mennen avan? Bon, cheri, kesyon w poze m nan, se pa yon bagay m ta renmen tounen sou li. Paske m pa ta vle pou sa vin blese prezan nou. Sa vle di sa k pase an n konsidere l kòm pase. Ou konprann? Wi. Men, kòm ou mande m, m pa vle refize w, m ap di w. E lè m potko avè w, m te konn mennen yon vi chacha, al nan kafe tout jounen, epi, yow, m pa t gen tan, lajan m pa t ka rete, se nan kafe m te pase tout tan m cheri. E sa k fè m wè vizaj ou pa rekoni pou mwen an? Vrèman? Wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Bon!